Pèp ayisyen, mwen gen anpil moun k ap voye videyo ban mwen, k ap di m ke Janmsotba tiktokè yo pran nan cho, paske gen rapò LONU k pral sòti avèk non yo, kòm moun konn ap voye kòb ba yo, bandi konn ap voye kòb ba yo, bandi, ou rapò LONU pral sòti. Ban m di nou yon bagay. Aprè 14 ans d'études, pa okipe Theriel Thelus, enbesil, k ap di sa l pa konnen. Theriel Thelus pa al lekòl, Theriel Thelus pa konn sa k rele dwa. E se mwen k di l, si se vre sa n tande a la, ke tout liv de dwa boule. Paske ban m di w yon bagay. TikTok, si sa se ta vre, nou ta sipoze al sou TikTok. Paske se li k met yon sistèm konsa pou moun ba nou kado, swa pou yon live w ap fè, oudimwens pou yon bagay ke w renmen, oudimwens pou yon bagay ke yo renmen. E mwen k di l 14 ans d'études Université d'Ottawa, si se vre ke tout liv boule, tout liv de dwa boule. Paske ban m di w yon bagay. Ou pa konn moun k ap voye kòb ba ou lè w nan live. Ou pa konn kòman moun nan ap voye lajan ba ou, bagay konsa pa enterese w tou. Se yon live w ap fè, se plezi w ap bay, se TikTok ki mete sa pou moun resevwa sa yo ap ba ou a kòm kado. Depi ou pa konn moun nan se gang li ye, ou pa konn moun nan se kòb l ap lave, ou pa konn bagay konsa, moun ba w kado, ou resevwa kado w. Epi se Janmsotba k di l, al voye l ba Loni di se Janmsotba k di l. Sa pa egziste! Konn dwa nou, konn devwa nou. M di nou Theriel pa al lekòl, se moun se sa yo peye l pou l di li l di. Sa e blòf pa fè kè nou sote, sa e krèk koko l ye se Janmsotba k di l, 14 ans d'études Université d'Ottawa. Si sa se te vre, si Loni ta rele nou, oudimwens Loni ta di nou yon bagay, oudimwens lapolis ta vin frape lakay nou, mwen menm diplòm mwen an, lisans mwen an ke m pran a l'Université d'Ottawa, m ap vini m boule l live. E ke tout sa m fè nan lavi m kont mwen si m pa boule l live, konn tout sa m te konn di se manti. E blòf. Paske moun ka fè biznis a nenpòt moun. Depi ke w pa konnen ke moun sa se yon moun ki sanksyone. Depi ke w pa konnen moun sa kòb l ap ba ou a se yon kòb ki pa legal. Moun gen dwa pou fè biznis a nenpòt moun depi w pa konnen. Sa se blòf li ye Janmsotba k di l, 14 ans d'études Université d'Ottawa. Love you guys. Mesye bonswa tout moun. E jodi a rapò e Konsèy Sekirite Nasyon Zini an sou Ayiti a klè kou dlo kòk. Li moutre a klè ansyen prezidan Michel Martelly kòman l te konn nan gon otèl nan vil la, kòman se la tout sant planifikasyon pase dwòg antre Kolonbi avèk Ayiti. E li klè sou kesyon zam yo, finansè gang yo, e sanksyone yo, e pò nan Miami kote zam yo sòti. E rapò a trè klè. Mwen sigjere tout moun ale li rapò Konsèy Nasyonzini jounen jodi a nan Loni. Trè, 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 trè enpòtan. E menm nan paragraf 18 la, nan paragraf 18 la, n ap wè tiktokè ayisyen yo, yo mansyone kòman ke yo nan kesyon dil lajan sal avèk chèf gang on sèten Ti Lapli, Ti Lapli, Renel Destina alyas Ti Lapli. Bagay yo trè eksplisit. Yo pale nan rapò Nasyonzini an de Trapalman 509, yo pale de on sèten de Bèl Anfan, yo pale de on sèten Mendel Tati Mendel, yo pale tou de on sèten Paola, e tout tiktokè sa yo k ap brase lajan sal avèk on sèten Ti Lapli, ok. Ti Lapli, yo di ke menm si lejislasyon Ayiti a poko soti, kòmsi poko, kòman m te ka di sa, lejislasyon ayisyèn nan, yo poko lejifere, yo poko lejifere sou kesyon sibèkriminalite, men yo mande pou ke gen atansyon ki pote, gen ankèt ki fèt sou tiktokè sa yo, e paske chèf gang yo ap voye lajan ba yo de santim jiska dè santèn de dola, epi ankèt sa a ka al mennen avèk kont bankè nèg yo, e avèk lòt moun tou, menm si ou wè yo pa site, men gen ti bagay k ap fèt, gen ti bagay k ap fèt. N ap mande tiktokè yo, e pa antre nan lojik kite chèf gang ap voye kòb ba nou, talè yo pral wè si nou gen konivans avè yo, si nou konn pale avè yo, epi si kòman y ap voye transfè Ozetazini. Ankèt sa ka pa bon pou nou si nou poko gen rezidans, si nou gen rezidans nou gen dwa pa ka renouvle, sa pral mal pou nou. E tiktokè nou ye, pafwa pran tan nou pale de Ayiti, mobilize moun sou Ayiti. Sèl konsèy sa mwen ba nou, gen anpil nan nou m pa si e sèten nou gen konivans ak gang yo vre, yo jis. Yo jis voye bagay ba nou, men m swete ke nou gen moun ki pale avè nou, ki ba nou lòt fason pou nou itilize TikTok la. Se sa l ye. Se sa l ye, m panse ke nou wè ke kesyon ensekirite a k vin la jounen jodi a, se te yon bagay pwograme l te ye pa band kriminèl nèg phtk yo, depi arive yo sou pouvwa, pou konsève le pouvwa, yo ame tout gang yo, nèg yo voye anpil zam, trafik zam, pa bliye towo nou wè k nan tèt palè nasyonal jounen jodi a, ki rele Paraison an, misye te genyen yon manda ki lanse dèyè l, paske misye te antre plizyè konntenè zam pandan Michel Martelly te la, lè sa misye te direktè depatmantal Lwès, misye te fè antre nan peyi a, li menm ak Roro Nelson, e tout zam sa yo nèg yo vann yo avèk gang, gen nèg ki konn voye zam pou kolonbyen yo tou, epi kolonbyen yo voye dwòg pou yo, gen nan nèg sa yo ki konn voye zam bay jamayiken yo, jamayiken yo voye dwòg pou yo, se konsa nèg yo fonksyone, katèl phtk sa a, yo di w kòman Michel Martelly te konn dirije katèl sa a pou l itilize prezidans li pou l te voye pou l te fè dwòg antre nan Kolonbi epi pou l ap voye zam patou. M te toujou di nou sa, se gran jounen polisye Palè Nasyonal yo di m yo konn ap chaje zoreken yo zam pou pral voye nan geto yo. Jounen jodi a, n ap kontinye batay e rapò Nasyonzini yo, chak jou y ap ban nou, y ap ban nou rezon. E nou mèt poze, medam, mesye, relax, relax. Gen bagay k ap vini toujou. Henri Robert Louis, kontab Didier Fils-Aimé a, li gen pou l pran nan zizirit. Fon ti tann. Didier Fils-Aimé sa n ap gade la, li gen pou l pran nan zizirit. Paske se tan ki bay rezon e se tan ki sèl jij. Nou mèt rilaks nou. Kite yo banbile, kite yo banbile. Nou menm nou konn kote nou pral pran yo. E n ap pran yo to ou ta. Nou mèt rilaks. Nou pa ke okipe yo k ap kraze brize la. Tout nèg k ap finanse gang yo la deja. Sèvis ransèyman dominiken, gen nèg ki p ap menm ka ale lòt bò a. Jounen jodi a, via yon dekrè Abinader pran, li dekrè l la, nèg Viv Ansanm yo, yo kalifye yo de teworis, òganizasyon teworis, se pa menm kriminèl, teworis. Epi finansè yo, jounen jodi a, lè Kolonbi avèk la DCP, m di Kolonbi, Santo Domingo avèk dcpj y ap travay ansanm la sou kesyon finansè ti mesye Viv Ansanm yo. Kèlke pa, yo plen kay Santo Domingo, yo gen biznis Santo Domingo, e la madanm yo ye, la pitit yo ye. E lòt moman yo, yo gen pou yo pa ka travèse paske se yo k ap finanse òganizasyon teworis la e non yo ap achemine dans les jours à venir. Dans les jours à venir, les noms seront acheminés vers la République dominicaine pour que bagay yo fèt. Anpil lanmou, anpil respè pou nou. Se kounye a m konprann cette question de teritwa pèdi yo, kòman l trè fasil pou teritwa yo pèdi. Lapolis pa t ap ka fè, lapolis pa t ap ka kenbe teritwa yo, m vrèman konprann. Dèlma 19, malgre gang pa atake yon seri de kote, epi lè w gade, ou pase nan zòn nan, tout moun kite zòn nan nèt, de fason otomatik, m vin konprann kote m soti a, si l ka konsa, san ke gang pa atake, m vin konprann sa vle di zòn yo, lè gang pran yo, trè fasil la, m vin konprann poukisa. Epoutan, depi pèp pa yon kote, lapolis p ap janm al batay la. M renmen nou anpil, menm lanmou an, menm respè a. E souri o lèv, aprè rapò Nasyonzini an, paske gon seri de gwo towo ansyen prezidan, yo eksplike bagay yo pwòp, epi m souri o lèv tou lè Repiblik Dominikèn mande an Ayiti ba yo non finansè gang yo ki pral achemine jwenn Repiblik Dominikèn ki kounye a ki kalifye nèg sa yo de teworis. M konn gon seri de towo gwonde nwè k ap kraze kò yo nan politik la la poze, bagay yo pral mal pou yo. Sa fè m byen, ok.